Bon, jan sa ye la, tout kò a ti nèg la rèd. M pa ka kite l mouri. Men m pa ka rete chita. Fò m al tcheke yon moto pou m voye nan gran lopital la. Nan lavi mesye, pwoblèm p ap janm fini non. Bon, m vann ti kabrit la, se pou m regle yon pwoblèm m vann ti kabrit la. Chak sa m pral fè, ti nèg la gen yon pwoblèm. M pa konprann sa k ap pase. Konnya mwen sa m ta pral fè a, m vann kabrit la pou m twouve ti kòb la, konnya sa deja rete an reta paske m pa ka kite ti nèg la mouri pou kòb la la. Kanmenm se kòb la pou m depanse pou li. M malad vre, yon ti kòb m mande l, li pa vle ban mwen. Lè m pòz m malad la, li konnen l ap fè tèt cho pou yo mennen m lopital. Bon, men pou dat granmoun nan mete m chita la, li pa janm soti. E depi maten m deyò lari a pa bon. Jan, bon, pou jan m wè granmoun sa ye la, ou kwè granmoun sa konnen kòb. Kòm tou m ap wè, m ap wè pase kous la sou li. E jan m wè bagay la la a, m ale kote doktè Jimmy pou li vin konsilte ti nèg la pou mwen, men m pa wè l. Bon, jan sa ye la, tout kò a ti nèg la rèd. M pa ka kite l mouri. Men m pa ka rete chita. Fò m al tcheke yon moto pou m voye nan gran lopital la, pou m wè sa yo ka fè pou mwen. Pase. John! John! Pase jan m wè ti nèg la ap goumen avè kò l konsa, ban m pou li pa tonbe sou kabann nan la. Ban m kite l la, ban m gentan al chache yon moto. Epa li pa ka kenbe kò l. Ban m kite l la, ban m gentan al chache yon moto. E pou m wè kòman ke m te ka al avè l lopital. Pase jan sa ye a, m pa ka kite ti nèg la la konsa. Mesye o, tonton m panse m malad vre. Yon ti kòb m mande l, li pa vle ban mwen. Lè m pòz m malad la, li konnen l ap fè tèt cho pou yo mennen m lopital. Se li la ki ta fè m malad. E nan lavi mesye, pwoblèm pa janm fini non. Bon, m vann ti kabrit la, se pou m regle yon pwoblèm m vann ti kabrit la. Chak sa m pral fè, ti nèg la gen yon pwoblèm. M pa konprann sa k ap pase. Konnya mwen sa m ta pral fè a, m vann kabrit la pou m twouve ti kòb la, konnya sa deja rete an reta paske m pa ka kite ti nèg la mouri pou kòb la la. Kanmenm se kòb la pou m depanse pou li lopital. Antouka, bon, ban m al wè si m twouve yon moto pou m voye l lopital la. Paske se konsa pou bagay yo pase. Men pou dat granmoun nan mete m chita la, li pa janm soti. E depi maten m deyò lari a pa bon. Jan, bon, pou jan m wè granmoun sa ye la, ou kwè granmoun sa konnen kòb. Kòm tou m ap wè, m ap wè pase kous la sou li. M ap pran plis kòb sou li pou m fè. Depi maten m chita la, li vin chèche m lakay an, men kounye a la li pa janm soti. Antouka, ban m tann li paske se la li rete l ap soti. Ti nonm nan malad la, e fò m al avè l lopital la. Mwen, gade kòman m ap goumen ak li antanke tonton. Papa l pa goumen ak li konsa non. Kisa bon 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 men gade si se pa kole granmoun nan kole anndan an paske m fè twòp tan la. Vye moto sa menm li pa menm bon menm tout jounen ap ba moun pwoblèm. Ah men lap vini. Bon granmoun, pou dat ou mete m chita la, w ap wè byen plis kòb. Gade, e pa nan ti pwoblèm m te ye andedan an non. Kò a ti nonm nan rèd fò di son bon pa ti nonm nan prèske mò. Bon, men menm pou pye a li pa ka chita, chita, avanse. Li ka fon ti kenbe w wi. Ou mèt moute, ou mèt moute. Pase fò m mennen ti nonm nan lopital. Jan m wè eta l ye la, m wè kò a pa bon menm non. Moute ann ale, moute ann ale. M mèt moute? Moute ann ale. Atansyon wi. Ou asire w byen? Wi, nou bon. Bon, ban m fè ti desann, fè ti desann. Ban m kenbe maladi a wi. Ou mèt kenbe. Bon, an palan kisa granmoun, nan ki lopital n a prale? Nan lopital a Ariel la, n a pral avè l wi, paske yo di m lopital sa bon anpil wi. Ki Ariel? Ariel Henry, premye minis la. Ki Ariel? Lopital Ariel la m di w a prale wi. Ah bon, m tou refè yon fwa. M pa pral ankò. Oh oh.